Bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi kè kontan ou kapab retwouve m devan kamera pou m pote pou ou emisyon ke w renmen anpil la ki se emisyon Sa w dwe konnen. Non pa m se Maître Robenson Suffra, journaliste et avocat au barreau de Saint-Marc. Se mwen menm ki prezante emisyon sa, li pase sou chanèl YouTube Révélation Production, paj Facebook Révélation Production e kont TikTok Révélation Production tou lè vandredi 7 è nan aswè. Jodi a m vini avèk yon ti refleksyon ki ekstrèmeman enpòtan paske m sonje m te fè emisyon sa la deja. Men on dirè ke de jou an jou bagay la vin parèt plis difisil, li agrave le dwa non sèlman sou leta, men m pral bay grand responsabilite a avèk tout paran yo, la fami. E rezon senp, se pa rapò avèk deriv nou wè k ap fèt sitou aprè plizyè videyo mwen menm ke m jwenn ki viral sou rezo sosyal yo, elèv ki sot nan egzamen nevyèm ane, mwen menm mwen panse ke ki ta dwe gen yon lòt konpòteman pa rapò avèk sa ke yo menm y ap rive afiche jounen jodi an la a. Mwen prete le dwa sou Leta, sou iresponsabilite Leta, sou nan jan ke mesye dam yo te konn kanalize bagay yo. Te gen yon sètèn siveyans, te gen yon kontwòl non sèlman ki te konn fèt sou elèv yo, men tou te konn fèt sou lekòl yo. Ki rezon ki koz egzamen yo vin yon neglijans, si nèg la se pa sòti de bon baz, de bon patnè, moun nan pa vin fè kontwòl sou lekòl yo, se yonn nan rezon konn remake nèg la gen 2 bout chanm kay, epi li rele 2 bout chanm kay yo kolèj, bagay, tout sa yo nèt, epi fòm de fòmasyon ke y ap bay lan li pa apwopriye avèk jan moun ta dwe edike moun. Paske nan edikasyon ou bay li, se li menm ki pral repwodui pa rapò avèk moun ki pran l lan. Jan w bay li, e konsa l prale. Ou neglije, moun nan neglije a tèt li tou. E paran yo tou vin rive nan yon moman yo abandone. Yo pa rann kont, se yo menm ki dwe dirije timoun yo, se yo menm ki dwe ba yo bon jan levasyon, se yo menm ki dwe ba yo egzakteman mwayen de sòti. Paske timoun jodi e granmoun demen. M pral pran egzanp ki klè. M sonje ke m te lekòl e te gen mèt Amédée ki te kwaze m avèk yon chemiz inifòm, lè sa m te sou dik kannal la, m ap tire, m ap fè so periye sou pay yo avèk plizyè zanmi m. E m ap site non moun ki se zanmi danfans mwen malerezman ki son pòte dispari, ki se Wilguens, se ti frè Alexandre. Evens kòm zanmi danfans mwen tou, men se yon pòte dispari nan yon peryòd kanaval, e jiska prezan ke paran m pa janm wè l ankò. Sa vle di ke Amédée rele m, m vin jwenn li, li mande m kiyès ki ban m dwa pou m pran yon chemiz inifòm lekòl epi m ap siye l konsa. Devan tout ti zanmi m yo, li mete m ajenou, li ban m 5 kout frèt. E sousi m pa ka al lakay mwen avèk dlo nan zye m. M oblije tann m fin kriye, epi m lave figi m nan kannal lan. Epi m retounen lakay mwen, m mete chemiz an la a, m chache yon vye mayo, yon pantalon m mete sou mwen pou m retounen al enjoy mwen. Anpil moun pral di moman an se moman esklav, non, atansyon, li gen yon sèten respè ki te gen pou di sa ki sou ou an, se vre ke se paran w ki achte l, men atansyon, kote moral lan, li dwe pote pou ou kesyon lekòl la. E ou menm tou, gen yon konpòteman ou pral gen tou lè w pran lari an. E m te aprann tou nan anfans mwen, Otomatikman ke m gen inifòm sou mwen, se te leta ke m te ye. M leta se paske gon dal bagay moun pa ka fè m e gon dal bagay tou mwen menm ke mwen menm m pa gen dwa fè e m pa ka fè non plis. Gon dal bagay ke m pa ka fè e gen yon dal bagay tou ke mwen menm moun pa ka fè m pou m sibi yo tou. Ha! Paske avèk sa k sou mwen an, li mande non sèlman gon siy de respè m pral gen bò kote fanmi m a paran m, E m dwe respekte sa k sou mwen an. Pou di m ap sot lekòl inifòm sou mwen. Pou m kwaze yon vye granmoun, e m di m sot inifòm sou mwen, pou m kwaze yon li pèsonaj oubyen granmoun ki chita, pou m pa salye yo, oubyen m ap pase m ap soufle. Ki dwa m? Kiyès pou m ta ye? Epi tou yo te bay kanè leson. Otomatikman m vini, premye moun mwen lonje kanè leson avan menm m retire inifòm sou mwen. Mwen lonje l bay matant mwen, si se li menm ki prezan nan kay la wi. Men aprè lè granpapa m sot travay li antre nan aprèmidi, premye bagay li mande nou, kanè leson epi vin resite. Ou pa ka di ou pa konn leson w avan w al jwe. Men jounen jodi a ou remake paran timoun yo lèse yon lage yon boulva. E se sa ki pral dekrete se yon dal timoun ki pral antre nan yon ekip sèk yo pa konnen. Epi demen si Dye vle w tande mo tonbe nan tèl ran, tèl ran. Paske nou menm nou abandone, il suffit ke timoun sa ka pote lajan, l ka pote manje anndan kay la. E se sa ki pral kraze sosyete a. Ann swiv. Gade yon gwoup timoun ki sot nan nevyèm. Gade ki fòm de chante y ap chante avèk tout inifòm lekòl sou yo. Tèt zaza, tèt zeze, tèt zizi. Tèt zaza, tèt zeze, tèt zizi. Sa ministè a di. Tande, depi maten ou deyò, cheri al lave bouton. Sa ministè a di. Wa, Mari Kamèl. Men kisa ministè la di nan sa? E paran sa yo k ap gade timoun yo devan kamera, kisa nou di nan sa? Lè yo retounen lakay la avèk onè fyète epi nou kanpe n gade se ryen netè. Men se pa lojik sa, se pa lojik sa. Èske sosyete a ka kontinye ap konstwi nan sa n ap fè la a? Anpil moun k ap gade m yo ka di yo pa renmen apwòch m ap fè, men m pa fè l pou renmen n. Ou ka pa renmen n se yon dwa w genyen. Men sa a, nou pa ka pran l pou n di n ap konstwi yon sosyete. Ministè de ledikasyon, ki sa n di nan sa? Kòman n kanpe n ap gade bagay sa a? Paran timoun yo ki gen timoun yo ki lakay nou k ap bay, kòman nou kanpe n ap gade bagay sa a, konpòteman sa yo, atitid sa yo? Mwen m pa vini pou m di m vin fè nou lamoral paske se si se nou menm k ap depanse kòb, paske se sa nou pral di, nou depanse kòb pou timoun nou voye lekòl jan nou vle, jan n vini an n ap pran n konsa. Men ki repèkisyon l pral gen sou sosyete a? Ki repèkisyon l pral gen sou mwen menm ki pral gen pitit mwen, mwen gen yon efò ki fèt anplis? Se kòman ou pral wè l? Ki repèkisyon l pral gen sou lòt zanmi ki nan vwazinaj la k ap fè efò avèk timoun yo oubyen k ap sere l di e jounen jodi a k ba li ti tèt li yon bagay yo menm ya kòman ou pral konprann yo pral gade l? Èske p ap gen jalouzi? E jalouzi a sou kisa l pral devlope? E finalman, ou pral di ke ou te depanse anpil lajan pou pitit ou. Wi, ou depanse anpil lajan pou pitit ou. Men se kòman ou te gade l pou l te vanse. Jodi a, m panse kanmenm gen posiblite pou nou redrese sitiyasyon an. Nou gen posiblite pou nou regade bagay yo. Paske li pa janm twò ta pou fè sa yo rele byen. M ap di nou sa, e lè zèl pijon an kase, li desann vin manje avèk kana, l vin manje a poul. Men, lè zèl li rebon, li manje avèk pijon parèy li. Kisa sa vle di? Pa met nan espri w, yon moun k ap sipòte w jodi an, l ap rete ajamè pou l sipòte w. Paske yo toujou di w lajan al kay lajan, moun ki gen bagay nan men l al ba l manje sou menm tab a moun ki gen bagay nan men l. Li p ap janm rete anba pou l rabese w. Sa vle di, se efò w dwe fè. Ou pa fè bagay pou moun renmen w, men fè l pou yo bezwen w. Se sa ki gen dwe nan sosyete a. Antouka, m ap di nou emisyon sa a, depi lè m te kòmanse l, moun te sakrifye yo pou pèmèt ke emisyon sa a toujou rete an vi, m p ap janm ka bliye nou. Paske yon ti gout dlo ki te tonbe sou mayi m vle di anpil bagay pou mwen. M trè rekonesan ansi de sa. Men, lè se yon moun ki krache sou kapasite m, k ap krache sou efò m, e k ap krache sou sa w ke kapab, m panse kanmenm ou gade l epi w degaje w kontinye pouse. Ou kontinye pouse. Paske e pa menm jou ou plante mayi a l grandi. E tout moun tou p ap janm renmen nan jan w plante mayi a. M p ap janm bliye yon moun tankou enjenyè Fiker Jean, se premye emisyon m te fè avè l le 2 janvye. E se te premye moun ki sipòte m tou pou m te gen entènèt mwen sou routè wifi m. Pou m fè emisyon sa w dwe konnen, ap di se premye emisyon televize ki fèt nan komin Lestè. Sa fò n di l, fò n konnen l, e m vle timoun yo aprann de li tou. Se mwen menm ki vin avè l, e Revelasyon Pwodiksyon ki vin avè l. E mèsi tou avèk konpayi Natcom ki fè m kado yon routè wifi e ki ban m 3 mwa sou li. Mèsi avèk AGFCE, Madam Henriette Desinor. M ap di moun ki t ap sipòte m depi lè m kòmanse. Mèsi avèk Mèt Robenson Orélus, professeur des belles lettres et avocat au barreau de Gonaïves. Mèsi avèk Robenson Brutus, PDG Presse Lakay, ke m gen yon bon bout tan depi m ap milite avèk yo, m toujou la. Mèsi tou avèk Jerry Dumas, PDG Think Tank Demokrat, depi 2016, Revelasyon Pwodiksyon ap fè dè aktivite avè l ki pa janm lage m. Mèsi avèk Donis Alexandre ki te wè nesesite pou l te di kèt tèl mwa m ap peye sa. Mèsi a Mèt Mauriac Solon ki te antre nan batay la tou. E mèsi avèk Radyo Tele Koneksyon, PDG Wisnel Junior Orival ki di l pa ka rete inapèsi pou l gade bèl travay sa k ap fèt. Mèsi avèk ou menm tou ki gen nan tèt ou pou sipòte m, men ki poko ka rive. Men n ap ret tann ou, paske travay la li pa piti e nou gen plis bagay nou bezwen fè toujou. M ap di avèk paran yo ankò yon fwa, sa ou neglije jodi, demen si Dye vle w ap peye l pi chè. Aksepte w kriye jodi a epi demen si Dye vle pou nou souri. Jan nou prale avèk sosyete a la, li ta vin pi tris, men gen posiblite pou n redrese sitiyasyon an. Non pa m se Mèt Robinson Dufras, se mwen menm ki prezante emisyon sa. Epi m gen Jeff Debreus ki te dèyè kamera. Rete branche, w ap kwaze m vandredi si Dye vle pou yon lòt emisyon ki bokou pli bèl, plis anfòm, paske nou gen plizyè bagay pou n trete. Tchaw!